E bonswa, bonswa tout fanatik Boul Show Top 45 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm e jounen an la li menm li ok pou nou tout. Ebyen, aprè midi an la ki se vandredi, tèt weekend yo rele l, ok? Ebyen, nou prezan avè w ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo, kote nou menm nou pote boul cho, boul kraze bank pou ou menm jodi a la ki se vandredi 16 janvye 2025 lan. Ebyen, zanmi m, rete la sou videyo a, pa avanse l pou ou menm pa rive rate anyen mwen pral di nan videyo sa la. Pa avanse videyo a, mwen di w pa avanse l non, rete la. Ebyen, zanmi m, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk platfòm Boul Show Top 45 TV, meyè fason pou ou menm fè nou santi ke travay n ap fè a li rive pwòch ou, ebyen se lè ou abòne avèk tout platfòm nou yo ki se YouTube, Facebook, TikTok epi Clapper. Donk lè w abòne zanmi m, si ou sou YouTube, ebyen se peze ti klòch notifikasyon an ou wè a. Si telefòn ou an anglè, w ap wè li ekri subscribe, si telefòn ou an fransè, w ap wè li ekri abonner, ebyen w ap peze ti klòch la zanmi m, w ap retire l sou pèsonalize a, w ap mete l sou tout. Lè w fin mete l sou tout, enben, lè nou lage yon videyo, YouTube li menm l ap notifye w de videyo sa nou lage sou chanèl la. Si w sou Facebook, enben se abòne, epi kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan kòmantè yo di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou, pou nou ka voye salitasyon pou ou. E ou menm, lè w fin kòmante, ok, enben pataje videyo sa, pa kenbe l, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason ou menm ou ka motive nou plis pou nou pote plis videyo pou ou chak jou, pou ou menm kapab pran boul ou pou al jwe, pou w kapab bingo. Enben, si w sou TikTok zanmi m, se abòne, kite yon like sou videyo a, kòmante l, ok, epi mete videyo sa nan favori pou lè ou menm ou pral jwe bòlèt, pou kapab toujou vizyalize videyo a, ok, pou ka jwe bòlèt ou nan trankilite. Enben, ou menm ki bezwen fè pati fanmi, pati de fanmi Boul Show 345 TV, ou menm ki bezwen antre nan VIP a, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou. Si toutfwa ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Pa bliye m toujou di, si w se yon fanatik ki fidèl sou chanèl nou yo, sou platfòm nou yo, w ap konnen nan VIP a se yon kote nou bay boul avèk presizyon. Alò lè m di boul a presizyon an, w ap konnen exactly nan ki tiraj pou ou menm al jwe bòlèt la pou fè pwofi. Lè w nan VIP a, nou bay boul avèk esepsyon. Donk w ap wè, boul nou yo toujou diferan sou platfòm nou yo, ou kapab wè maryaj lan diferan de boul lan. Donk lòt boul yo ki espesyal yo rezève pou VIP an. Donk li enpòtan pou ou menm ki bezwen vin pran boul paw, bezwen vin pran maryaj ou pou al bingo, ebyen se antre nan VIP Boul Show 345 TV. Ok, pou vin pran boul paw, pou kapab bingo nan tou lè 3 tiraj yo. Ebyen, pa bliye ou menm tou ki bezwen pwomosyon pou kèlkelanswa tip daktivite ou menm ou genyen, kèlkeswa biznis ou genyen pou ane 2025 lan la, ebyen se kontakte Boul Show 345 TV nan menm nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se +1 809 994 lan 06 97 lan. Ebyen se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen nou menm nou pwomote aktivite ou menm ou genyen pou 2025 lan la. Ebyen zanmi m, m toujou di rete la nan videyo a. Pa avanse l pou ou menm pa rive rate anyen mwen di nan videyo sa paske gen bagay mwen di si ou kouri avanse videyo a ebyen ou menm ou pap tande yo donk gen yon bagay wap rate ok. Toujou rete la sou videyo a pou pa rive rate anyen jiskaske ou fin gad videyo a. Ebyen zanmi m. Pou aprè midi an la, nou gen sèlman 3 boul, 3 maryaj, ok, epi 3 loto, epi n ap konsidere menm pwent loto pou tiraj maten yo. Donk, jan m di a, si ou se yon fanatik fidèl, w ap toujou konnen nou menm nan Boul Cho 345 TV, lè nou bay pwent loto nou yo, nou toujou konsidere menm pwent loto tiraj maten an pou tiraj aprè midi an. Ebyen, zanmi m, E m pa kwè m bezwen ajoute plis non. Ban m al prezante w pwobabilite mwen genyen prezan sou tablo a la pou tiraj aswè a la li menm ki se vandredi tèt wikenn ok 16 janvye 2025. Enben premye boul nou la ki se 49, nou gen 30, pou nou fini nou gen 36. Pou maryaj, nou gen, pou maryaj nou genyen 67 pa 01, nou gen 49 pa 30. Pou nou fini pou maryaj, nou gen 49 pa 36. Donk, n ap avanse pou loto, nou gen 934 pou loto. E nou gen 997 pou dezyèm loto nou. Pou twazyèm loto, nou gen 168. Ebyen, n ap toujou konsidere menm pwent loto yo pou tiraj maten an. Ebyen, se la m ap fè w konnen nou mete yon fen avèk pwobabilite nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj aswè la ki se vandredi 16 janvye 2025 lan. Ebyen, mwen di w yon gran mèsi. A ou menm ki toujou rete fidèl avèk Boul Cho 345 TV, san ou menm travay ou yo ki se lè w tonbe sou videyo nou ki se abòne, epi like videyo a, kòmante l, epi pataje l, se meyè fason ou menm ou ka motive nou chak jou pou nou pote plis videyo. Ok, an rezon nou menm nou wè a chak fwa travay sa yo rive jwenn nou, enben nou santi travay nou an li menm bò kote pa nou, ou satisfè de travay nou an bò kote pa w. Enben, pa bliye, ou menm ki bezwen antre nan Boul Cho 345 TV, ki bezwen antre nan VIP a, kontakte m nan nimewo sa ki anlè ekran ki se +1 809 994 06 97 la. Men se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si tout fwa ou menm ou bezwen enfòmasyon de VIP a. Ou menm ki bezwen pwomote aktivite ou genyen pou ane 2025 lan la, kèlkeswa tip de biznis lan, m di fòk li legal, ebyen se kontakte nou nan menm nimewo sa ki anlè ekran an. Ok? Epi zanmi m, nou konte sou sipò w, sou sipò ou menm ki pral like videyo sa, ki pral kòmante, epi pataje l, ok? Ebyen, se la nou mete yon fen avèk videyo a tou. E n ap di w yon gran mèsi a ou menm ki toujou prezan a chak fwa nou lage yon videyo sou tout platfòm nou yo, ki toujou like, ki toujou kòmante, ok? E n ap di w yon gran mèsi. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.